mesye. Sa mwen di a monte sou mwen pou nèg sa. Oh oh. Nèg sa, li renmen m tout bon, e pa gen sekrè pou li non, sa l te di a se vre, e pa gen sekrè pou li. An mwen rele salopri a, li rele lòt li al di sa. Misye gon fanm nan menl yo. Mwah! Bèl bagay. Ti po kawòt bòs mwen. Ou konnen manman. M fè manje ba ou, m play veso tou. Manman sa pa anyen. Yon sèl pitit fi w gen ou pa ka fè tout bagay yo. Oh, ki pou m fè yo a? Men sa m te fè w. On ti boul bagay menn wè, yo, omwen, manzè ka on 10 yo menn. Moman men trè to m gen pou m viv an fanmi paske m gen mennaj mwen avèk kèlke ane ankò m panse n ap an fanmi paske nou gen pou n gen pitit pou n al viv tou. Ou pa mal. Lè fini manman, wap di Benson vakabon, dènye mo te rele l, kounya la wap di tout bagay sa yo sou li. M poko konn kiyès Benson te ye, men lè m mande enfòmasyon de li, yo di m Benson pran dwòg, Benson se yon vagabon, li gen de twa kat fanm, epi Benson se yon timoun ki lage, kòm se paran l kite l fè sa l vle. Ah manman, paske w pa renmen l pou mwen ki fè w di tout bagay sa, m pa kleren, ah sa kleren te ye? Ah kleren te ye? Ah ou dakò pou bwa pou m kab santi kleren? Epi manman sa l te ye? Oh oh. Pitit mwen an fòl. Kòman m fòl la manman on ti bwè pa anyen. On ti bwè pa anyen. Poutèt sa w ap di vakabon an. Kounya èske w wè a je w menm manman? Wi, m wè l nan anba tou dènyèman la. Kibò? Nan ri a. Sa w te vè di manman? Sa w te vè di la? Bagay pou nou tout li ye n ka pase nan lari a wi. Antouka manman, manti w ap fè sou li. Ok. M konn Benson trè byen manman, li pap fè bagay sa w ap di a ok. Byen dakò. Antouka manman pa vin chaje tèt mwen ak bagay sa. N ap swiv, n ap swiv. M se bagay m di w Benson pa bon moun. E pa ou k pou di m li pa bon moun. E imajine w manman, lè m pot Benson ba ou a, e pa lè sa non m konnen l. Sa vle di m gen yon pakèt tan avè l wi. E pa lè m pote l ba ou a non m konnen l. Sa vle di si l te konn fè yon bagay ki mal m t ap gentan konnen. M t ap gentan konnen. Kounye a w ap di m sesi Benson sesi. Lè sa manman, ban m tèt mwen bagay sa. Tout sa m di w de li, ou pa tande, ou renmen Benson ou an, pa vre? De tout fason, sa w jwenn w ap pran. Ok, mwen m pa nan afè nou non. Pale w de. Ou pa bezwen nan afè m manman. Pa mwen, m ale, m fatige. Djòl pa w. M mèt ale, m chita toujou, m ap chaje tèt mwen. Ye, ye, ye. Bon, sa w genyen? Sa w genyen, nèg? M pa nan grenda a Benson ankò. Sa w genyen la? Ah, di m sa w genyen, monchè. Depi w tande Benson ap pale, li site non mwen, m pa nan grenda a Sa w gen avè l? An nou chita kote w la, ann pale, vin nou pale. Di m, di m sa w gen a Benson. Lòt jou m kwaze a madanm mwen, m kwaze avè l. Lè m fin kwaze avè l, n ap pale, fè ti blag, bagay. Li menm li vin mete l ap fache bagay sa manman n di a e li l kenbe. Lè fini m al kwaze a Benson, n ap pale m on pakèt cheri si sa pata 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 mòd sa granmoun yo konn di yo m pa konnen non yo. Lè m ap pale a misye, misye ap vin di m o bagay ap pale m on pakèt seri de bagay sa sa m t ap pale a fanm yo bagay misye ap fè kòlè sou mwen bagay m pa nan grenda a moun konsa papa. On konseye w te ye pou mwen, w te konn ap ban m bon konsèy. Kounye a la si m ta gen yon pwoblèm m pase a madanm mwen, m vin pale avè w epi w ban m yon bon konsèy menn. Sa w pako janm di m sa Benson fè w la non? Granmoun yo toujou di, m pa t men enterese chen. Kounye a la, si w ta ban m yon bon konsèy pou mwen menm m santi m alèz menn. Patrick, konpè, m pa la avè w, m pa la avè w Patrick. Ann travay non. Patrick, si w gen lajan 2000 ap itil mwen, ou konn sa? Patrick, Patrick, pa kite fanm pran tèt ou tande Patrick. Kounye a men Benson ki te bon zanmi w, kounye a w gentan di w pa nan bagay pale anpil avè l. M pa nan grenda a Benson. Paske ban m di w yon bagay Franco. Ou wè kòk k ap chante jodi a, ayè e ze l te ye tande. W ap vin ban m pawòl, kòk k ap chante jodi a ayè e ze l te ye. Mwen avè w la, ou yon konseye pou mwen. Kounye a m retire Benson nan plas la, m mete w nan plas la. Chak lè m vini ou pa janm ban m yon vye konsèy. Benson gen dwa ap voye men sou mwen bagay, ap bagay. M pa nan grenda a moun konsa mwen menm. M pa. Epi m egrèt tou m te gentan pale Benson tout pwoblèm m te gen a madanm mwen, tout pwoblèm m te gen a madanm mwen, m te dwe kenbe afè m nan kè m. Patrick, gen nou 3 k ansanm bon zanmi depi nou nan klas la wi. Non, yo di w fè zanmi konfyans, men mwen m fè Benson konfyans, Benson pa ta ka trayi m la. M konn tout bagay de madanm ni. Lè tounen manman gon pawòl l ap bay, manman pa menm gen ti gason non, l ap fè manti sou li. Pa menm konn Benson non. M pa konprann manman m menm. Manman m genlè gon bagay dèyè tèt li antouka. Bonswa, sa k pase? Ey, pitit, sa w gen w tris konsa? Ah! Chita non pou m pale avè w pitit. Oh, esplike m pitit. M pa, oh, m pa konprann ou menm. Manman m k ap bay pwoblèm konsa wi. Sa k pase? M renmen yon ti gason, vire tounen manman ap bay jouda. Manman fè manti. Manman pede di ti gason vakabon. E manman pa menm konn ti gason non. Alò e kèk moun k ap di l, kèk moun ki rayi relasyon an. Epi dènyèman ankò, ou konnen manman m pran nimewo mennaj mwen sou telefòn mwen, li rele mennaj mwen kareman wi. Oh, a ki entansyon manman w fè sa? Oh, m pa. Oh non. Oh. M pa konn poukisa manman m ap fè sa. E lè fini m wè l tankou li yon jan avè m anndan kay la. Oh oh. Lè fini. Veye manman w pitit. Li di konsa, oh timoun tankou w, kote w pral ak gwo nèg sa? Kale je w cheri. Kounya la w ap kite manman w ba w strès nan peyi sa la. Kale je w pitit. E li menm ki fè m chita la, m t ap pale avè l la, m wè l vire do l. Lè fini vire tounen manman ap pati wi. Poutèt sa ou menm ou tris konsa, kale je w, met fanm sou ou pitit. Oh oh. Sa l te ye la? Manman m ban m pwoblèm anpil. E manman m ap di m yon pakèt bagay. L ap envante. Si yo pa di l, l ap envante. L genlè rayi relasyon an. Oh, manman m pa dakò menm. Manman m di gwosè nèg sa. Manman rayi granmoun pès sa yo. Manman m di kleren tout moun ka bwè kleren, m tande nèg bwè kleren. Men pou l pran yon kou tou. Bon afè a granmoun pès sa yo mwen menm. Oh, granmoun sa twò pès. Pitit pa pale fò non. Kiyès ki pès la, hein? Kiyès ki pès la? M pa konprann. Pitit, n a pale tande. N a pale. Ale non, n a pale cheri. Mwen m pa bon zanmi Lovia. Ki moun, ki jan de moun sa k vin pale avè w la la? Manman m ka ret yon kote m pa gen zanmi. Ki pa gen, non, m ka gen yon zanmi men sa pa nenpòt moun. Pou m okipe w nan kay la k ap touye m. On ti vèmin li ye, se li menm ki ba w Benson nan siman. Li menm ki ba w Benson wi. Li menm ki ban mwen non. On ti vèmin li ye tifi sa. Kòman ti vèmin li ye a? Wi, e li k ap gate w. Toujou yon bagay antre nou pou l rete antre nou, w ap esplike zanmi, ki bon zanmi, ki bagay sa. Oh, konsa menm pou m pa esplike l, w ap touye m nan kay la m pa esplike l. An m ap touye w nan kay la? Wi, w ap touye m. Oh, m gen pou m touye w. Make mo, make mo. Ou gen pou regrèt wi manman. M ap regrèt la. Enben ok. Konpè, ban m gon konsèy m ap ba ou. Wè nou wè nou 3 sa a, pa gen nou youn k ap mache kite lòt. Nou 3 sa ap ret ansanm. Si Bondye fè e mwen k rive avan, mwen m prè pou m ede w. Si Bondye fè ou k rive avan tou, m kwè w ap ede m. Se Benson k rive avan, nou 3 nou ansanm e se pou n viv. Patrick, pi bon konsèy m ka ba ou la, rejwenn a Benson tande. M pa gen pwoblèm pou m rejwenn a Benson non. Men Benson, Benson, Benson mal fè l, m pa gen pwoblèm m rejwenn avè l. Men m ap di w yon bagay. Konpè, wè m vin kote w la, m gentan konnen w pa janm pa nan jaden, m vin kote w nan jaden an la. Benson pa konnen si m vin kote w. Ok. M vin kote w la, Benson pa konnen si m vin kote w. E m te gentan depi devan nan tou m te di m pa t bezwen pale avè l. M ap fè sanwont mwen m pale avè l. Depi m kwaze avè l m ap fè sanwont mwen m pale avè l. Ou wè Franco, pa gon nèg m kwaze a fanm nan mwen menm pou m pa, m ap touye l frèt. Depi m kwaze fanm nan, fanm nan a on nèg m ap touye nèg la nan men l. Oswa menm manzè m ka tou touye tou. Paske mwen menm fwa sa m vin danjere nèt. Ou wè Benson, m prè pou m mande Benson padon pou m padone l m devan l. Malerezman l te moute kòlè l sou mwen, m ap demoutre mwen k antò. M padone l, m pale avè l paske m gentan konnen l ap konprann mwen. Men tonnè boule m, depi m kwaze fanm nan a on nèg m ap touye l. Ou wè m sèmante on premye fwa, tonnè boule m dezyèm fwa. Fok ou wè ke fanm sa pase sou zantray mwen, ou wè. Tonnè boule m, ou wè sa m ap fè manzè, m ap pran de tèt li, m mete l pou m kraze tèt li fok ou. Paske manzè mwen fwa sa, ou wè lanmou m gen ki nan kè m pou manzè a, li fin plen. E degoute l ap degoute kounye a la. Degoute l ap degoute, pa gen pyès moun ki pou ranmase l, manzè m te gentan ba l lanmou. M fè l kwè nan tout sa m genyen. Manzè te di m n ap vyeyi ansanm. Li vin di m on pakèt bagay, kounye a li fè m ba l kè l, pandan m fin ba l kè m, kounye a la li pran l, kounye a li vle soti pou l fè sa l vle avè l, pa di anyen. Patrick, apre sa, kote w pral la? Franco, si w pa tande m ankò, konnen m mouri. Ant i touye m mwen, m touye l mwen menm. Kòman w mouri an? E pa avè m mouri. Poze, pa al fè kenn bagay pou fè m tande menm. Si w pa tande m ankò, mwen mouri. Kòman w mouri an? Ant i touye m, m touye l tou. Nenpòt nèg m kwaze avè l, m ap touye l. Sa pase cheri, sa w gen fache Sa vle di m mèt ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen te di chaj baby. Kòman chaj ou di m w ap vin lakay mwen ou pa janm vini? Ah baby, bon konnen, bon konnen se nimewo ki pi enpòtan, ki primòdyal sou telefòn mwen. Ou pa konn sa? Fò w met mawon nwa, met mawon nwa. Nou konekte baby, bon konnen nou konekte. Ah baby, m ap Kenbe kò w wi m pa bezwen non, m poko fin avè w non, paske wè m di sa. Ou pa konnen se nimewo la ki primòdyal sou telefòn mwen? Ah pitit, ou gon bagay w ap regle, chak jou ou di w ap vin lakay mwen ou pa janm vini. Rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. M pa gen anyen m ap regle. So, w ap wè m pa vin lakay ou, m still konekte avè w cheri. Sa vle di ni ou menm ni manman m, nou tout ap bay pwoblèm nan. Manman w ap ba w pwoblèm cheri. Anpil, m pa konnen. Ah baby, pa enkyete w, yon ti kòb m pote pou w la cheri. Non. Oh, kote w jwenn kòb sa? Telefòn ou te gen pou ranje, ou mèt ranje lòt telefòn. Kote w jwenn kòb sa? Ah baby, depi m ba w kòb, n ap gentan pale baby. Bizou cheri, bizou cheri. Ah. Kote w pral la menm cheri? Sòti m t ap sòti wi. Kay la kòm nan prale wi. Lakay mwen. Ann fè ti mache cheri. Sa w panse? Ann fè ti mache. baby, sa k gen cheri? Antouka cheri, m gon pakèt bagay pou m di w wi. E wi cheri. Wi. Bon, fè kè m kontan. Bon m di w non. Ou gen pitit? Ah baby, ou konnen, kote m mare pitit sa cheri? Pitit menm? Ouh, yo di m ou gen pitit, ou fimen, ou bwè. Baby, m ta gen yon pitit, avè w pou m ta genyen l. Men, pou m gen yon pitit san e pa avè w, a kiyès m ap genyen l cheri? Lè fini bagay sa yo ba manman m yon pakèt pwoblèm, vire tounen manman m ap joure. Sitou ou konnen manman m pa t vle wè w, manman m vin pi pa vle wè w wi. Non. Pa manti, li pa t vle wè m. Kòman sa? Li pa t vle wè m. An pasan baby, ou konnen cheri m renmen w anpil. Non menm ke sa, ou konnen manman m. Gen de bagay si mwen renmen avè w manman m ap tande yo, li p ap fè l byen. M konnen cheri. E moun ap pede rele manman m di yon pakèt bagay, ou fimen, ou sesi ou bwè. Ki moun sa yo cheri? Ki moun sa yo menm? M pa konn kiyès ki di manman m non, talè a pandan m chita devan lakay la manman m vin a pawòl sa yo wi. E manman m, bagay sa ba manman m anpil pwoblèm wi. Depi avè m pa fonksyone. Non, non machin nan m pa ka jwenn yon moun k ap pase la. Depi m pote diri la m pa ka jwenn yon moun k ap pase la m ta mande w 25 goud. M santi m pa bon. Gad men, depi maten m gen sa la, menm 25 goud m pa ka jwenn yon moun nan wout la la k pase pou yo ban mwen, pou m ta achte yon ti lwil. Gad men, e m santi trip m ap kòde men, depi maten m pa manje. Paske m pa gen bon fanmi. Si m te gen bon fanmi m pa t ap la. Ya baby, fò w jere sa, paske m pa kwè w ka al kwè nan bagay manman w pral di w, ou konprann? Non, menm ke sa, ou konnen sèl mwen menm manman m genyen, li pap janm swete mal pou mwen. M konnen, ou kwè l pap swete mal pou ou cheri? Kòman sa cheri, ou konnen yon bagay? Malè a lòm ki se konfye an lòm. Wi, manman m li ye wi, menm ke sa, ou pap vin mete m nan divizyon avè l tou non cheri. Jamè m pap janm mete w nan divizyon. E bagay sa pa fè manman m byen, yon sèl pitit fi a l genyen. Baby, ann kite sijè sa yo. Sijè sa yo se sijè ki ka bay tèt fè mal yo ye. Fò m jere sa avè w. Baby, sijè sa yo se sijè ki ka bay tèt fè mal yo ye. Ann kite sa. Ok? Gen de bagay se lè w nan pozisyon an w ap konnen kisa w ka di de yo. Ou konprann? E jan m wè manman m pale, manman m di li pa kwè l ap kite w antre lakay la non. Manman w p ap kite m antre lakay la? Wi. Ou kwè sa cheri? Oh, li di m e nan lari pou m rete a vakabon m nan, m p ap ka vin lakay la avè l. Ban m di w, ou kwè m vakabon? Ou tann dat m ansanm avè w cheri? M vakabon? Sèt fwa si la pou moman yo la manman m sòti plis pase m, chak li sòti li vin yon pawòl lap banm yon pakèt bagay. Bagay sa yo banm pwoblèm anpil wi. Baby pa bay tèt ou pwoblèm ok cheri. Ou gen pou dekouvri anpil bagay, ou gen pou dekouvri anpil bagay, ou gen pou dekouvri plis kalite lakay mwen ok. Ou gen pou dekouvri plis kalite lakay mwen. Ou konnen m renmen w anpil cheri, menm jan w renmen m nan ok baby. Ann ale baby. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri, ou konnen m renmen w. M nan lagè. Ou wè la m ap chache jwenn Benson, depi m jwenn Benson, m ap parèt m pale avè l, m koube m devan l, apre sa m zanmi avè l. Ou wè la, m nan lagè Franco. Depi w mouri nan vi an, anyen pa enterese w ankò. Sa yo si yon moun fin pase lè moun nan lè cheve manje pa moun. Si m fin mare kòd la, m desann pou m tchwe tèt mwen. Bondye, èske m ap mouri konsa vre? Bondye. Kijan pou m touye tèt mwen la? Mwen m pral mouri vre. M ap oblije touye tèt mwen paske chak lè m kwaze a Franco li ban m yon konsèy, m kwaze a Benson li ban m yon konsèy. Yo pa janm deside m pou yo di m pou yo pran m pou y al kay fanm nan avè m pou yo fè m retounen gen madanm mwen. Èske m ap mouri m pa touye fanm nan anvan? Lè m rive nan paradi a, ki moun m pral viv? Lanmou. M pa vle gen lanmou. M pa kapab ankò. M fin ak tout. M fin ak tout bagay.